pwofite okazyon sa pou nou di tout otorite ki konsène nan domèn sa yo, wout ak transpò, Madan Sara yo bezwen bon jan wout pou yo sispann pase mizè, dòmi nan raje, pou kadejakè, vòlè sispann fè dezaganbay sou yo. Madan Sara yo bezwen bon jan transpò pou fasilite transpòtasyon machandiz yo fèt an tout sekirite. Sa ki gen pou l wè ak anviwònman. Mache yo, Madan Sara yo ap vann nan pa two nan movèz eta. Se yon malè ki efekte sante tout moun, timoun, granmoun. Sa ki gen pou l wè avèk kredi. N ap mande pou Madan Sara yo jwenn bon jan kredi. Tankou Ona Fanm nan, se nan radyo yo tande l, li pa janm rive sou yo. N ap kontinye pou nou di, majorite Madan Sara yo se gwo potorik fanm ki la pou sèvi peyi a e ki bay tout kouch sosyal. Fanm, minis jistis ak sekirite piblik, tanpri, fè chodyè a fon ti panche sou bò Madan Sara yo. Madan Sara yo merite pou nou panse ak yo, pwiske se gras ak yo lajan sikile atravè peyi a. Anpil fwa nou konn anvi vann, men nou pa gen machandiz. N ap pale sitou pou Madan Sara ki vann pwodui lokal yo. Tèlman latè pa pwodui menm jan ankò, akoz kiltivatè nou yo pa jwenn bon jan tretman. N ap pale sitou pou Madan Sara sa yo. Poutèt sa, n ap mande minis agrikilti pou l ranfòse pwodiksyon nasyonal la, nan bay kiltivatè yo bon jan regleman, ba yo bon jan bourad. Konsa, tout moun ap soti ganyan. Direktè SNGRS la, tanpri, n ap mande w souple, pa bliye asenisman mache piblik yo, paske Madan Sara nou yo, li p ap bon pou yo konsa. Li vin ba yo gwo maladi lè y ap chita sou fatra a, li pa bon pou nou. Tanpri, n ap mande w fè nou gras, panse avèk Madan Sara nou yo. Respekte dwa lasante, respekte dwa Madan Sara yo. Si pa t gen Madan Sara, pa t ap gen prezidan, pa t ap gen premye minis, pa t ap gen minis, sekretè deta, direktè jeneral, kontab, enjenyè, medsen, enfimyè, polis, avoka, politisyen nou yo. Kounye a, li lè li tan pou nou tout pote kole ak ram sa, pou nou leve Madan Sara yo nan sa yo ye a. N ap di, viv drapo nou, viv Madan Sara yo!